Tout fanmi ak zanmi Adorasyon yo, bonjou, bonswa, depandamman de ki lè ou branche emisyon sa a, fò m di w ou branche Fanmi Adorasyon, e se lè n ap pote pou ou etid biblik, ou konnen nou toujou chak semèn la ba ou pou pi piti 2 ribrik e sou lafen dè tan. Nou konnen tan an difisil anpil, men nou fè le meilleur de moi de nous mêmes, dizon pou nou pote bèl cho sa pou ou. M konnen anpil moun trè enterese a konnen sa k ap pase nan fen tan an. E ke nou remèsye ou pou ekout ou, nou remèsye ou lefèt ke w dakò pou nou rantre lakay ou epi pou nou pote emisyon sa pou ou. Fò m di w, pitit fi m, pitit gason m nan, nou apresye ekout ou, nou apresye kòmantè ou. Se pa de moun ki ban m kòmantè yo e m apresye sa anpil, mwen bay Bondye glwa e paske san ou menm emisyon pa t ap posib. Paske nous avons besoin des auditeurs, des auditrices justement pou tande, pou aprann e pou nou grandi sur le plan spirituel. Ebyen, non pa mwen se Pastè Vilima Kesner, si ou ta wè ou tonbe sou chanèl sa, li pa yon aza, kòm je croyais l'avoir dit dans plusieurs vidéos, se paske Bondye vle pou fè pati de cette famille, Bondye vle pou antre nan fanmi adorasyon an, ebyen n ape dirije L'église de Dieu de l'adoration e nan sidwès de la Floride, spesyalman nan Northport, 4637 East Price Boulevard, e nou ap dirije de konsè avèk le pasteur Richler Frédéric, ebyen donk nou se yon legliz k ape chèche Jezikri, k ap sèvi Jezikri e ki chita sur l'enseignement des apôtres. Ebyen konsa pitit fi m, si pitit gason m yo tou, si nou ta ap fon pase nan zòn nan, ebyen konnen legliz sa a se legliz pa w pou vin adore avèk nou. Chak dimanch maten nou la 9 è pou 10 è, nou gen lekòl dominikal. Okontrè, se sijè sa n ap trete wi, lafen dè tan pou tou lane e toute lane. E answit, a 10 è, nou antre nan sèvis dadorasyon jiska midi. Premye dimanch, nou genyen non sèlman Lasent Sèn, nou genyen nou manje ansanm, epi tou, nan aprèmidi, pa gen sèvis. Men lèzotre dimanch, nou vin la, rechaje batri nou, nan bèl sèvis de priyè pou nou ka al pase semèn nan. Ebyen, fanmi m yo, Mardi, 8 è pou midi, nou genyen jèn, sèvis de jèn kote fanmi adorasyon vin priye, zanmi adorasyon vin dan lapriyè. Mèkredi, nou gen etid biblik, 7 è pou 9 è, n ap etidye kòman priye. Donk, pitit mwen, depi w gen yon ti tan, ba nou vizit la, nou t ap trè kontan pou nou ta kapab adore Lesenyè ansanm. Ebyen, E nou te pale de twa evenman du temps. Les trois grands événements du temps. Et je pense que vous avez cerné ces trois événements. Premyèman, nou konnen ke nou genyen lanlèvman, se li legliz ap tann, e nou genyen, e kòman je dirais, apre anlèvman an, nou konnen nou pral antre nan peryòd de la grande tribulation. E twazyèm evenman an, se le millénium, kote Kris pral etabli wayòm ni sou latè pou 1000 an. Ebyen, nan anlèvman an, nou te wè lè diferan tip dentèpretasyon de lanlèvman an, ki lè sa fèt pèsòn pa konnen, sèl Bondye ki konnen. Nou te wè ke legliz gen pou l monte nan syèl, e gen anpil doktrin ki di non, nou menm nou konfime li. Nou wè sa k rele noces de l'agneau, kote nou pral fete avèk Lesenyè. E nou wè tout bagay sa yo, e nou konnen legliz p ap sou latè ankò, Sentespri p ap sou latè. Ebyen, rès moun ki rete sou latè yo, yo pral fè fas a la grande tribulation. Byen, la grande tribulation, c'est la période qui suivra l'enlèvement. Donc, c'est le temps de la colère de Dieu. Pran kaye w, pran nòt ou. Donc, c'est le temps qui suivra l'enlèvement. Depi anlèvman fin fèt, ebyen, ou pral tonbe nan grande tribulation. Ebyen, c'est le temps de la colère de Dieu. Ben, ce sera un temps terrible pour Israël et toutes les autres nations. Sa fè je dis pour Israël, paske Israël jiska prezan, alò gen jwif kretyen ki asepte Jezikri, men pifò ladan yo, yo kwè, y ap tann yon lòt Mesi, y ap tann yon lòt Jezi, y ap tann yon lòt liberatè, paske pou yo, ils attendaient un Messie régnant, mais ils avaient un Messie souffrant. Amèn. M ta renmen w ekri sa pou nou wi. Pourquoi Israël a refusé le Messie? Se paske Israël attendait un Messie régnant, yon nèg ki pral renye an wa, ki pral dirije. Ou wè Pyè la mete epe l la prepare pou y al nan goumen, pou y al frape tout moun ki te konn frape yo, ki konn imilye yo, ki te konn kidnape yo, m ta di kaptive yo, ebyen, e kraze jaden yo, yo pral batay a moun sa yo, E lè nèg yo gade wè Jezi ap fè mirak, nèg yo fou. Eskize mwen. Donk, fò nou mouye lèv la tanzantan. Donk, pratikman, Izrayèl, li t ap tann yon Mesi renyan, men jwenn yon Mesi soufran, yon Mesi ki prè pou l soufri, yon Mesi k ap pale de lasoufrans, k ap pale de limilite, k ap di w si yon moun ba w kalòt sou bò goch, vire l sou bò dwat, k ap di w, e se pou priye pou lènmi w, si lènmi fè w mal, pa fè l mal tou. Elayi te di èy pou èy, dan pou dan. Nèg yo di, men non, se pa Mesi sa yo t ap tann. Yo t ap tann yon liberatè ki pral nan batay, ki pral nan goumen, ki pral enstale yon wa pou dirije. Sonje, yo menm yo toujou kwè nan sa nou rele, kòman je dirè, se pa, yo pa nan kristokrasi, yo pa nan teyokrasi, men yo plis veye wayote. Sa fè Bondye te bay yon wa, premye wa a se te Sayil. Nou sonje sa trè trè byen. Ebyen, Women premye vèsè 18, Women 2 vèsè 5, Ezayi 2 vèsè 12, Ezayi 33 vèsè 12, Jeremi 30 vèsè 23, 24, Jowèl premye vèsè 15, y ap ba w, ebyen, tan de jijman, yo rele sa le jour de l'Éternel. Ebyen, se gwo koze ki pral pale, se gwo koze ki pral pale, ebyen, fò m di w sa, pitit fi m, pitit gason m yo, e moun ki rate tren an, ebyen, ou nan gwo pwoblèm, paske, ebyen, latè pral gen pwoblèm. Konsa, jijman pral kòmanse apati de sèt so, apre sa, l pral tonbe nan sèt twonpèt, apre sa, l pral tonbe nan sèt koup. Tout sa yo, se jijman Bondye. Men avan m antre pli pwofon, m ta vle fè yon ti deba avèk ou, m ta vle fè yon ti rapèl avèk ou, nou ta vle mete yon limyè sou yon kesyon ke sè nou, la sè Marie Jolène Pharisien te poze m. Marie Jolène Pharisien te poze m kesyon, li di m, lè n ap gade anlè konsa, nou wè yon vid, nou wè yon vout, epi nou di se syèl. E donk, kòman n ka eksplike syèl sa a? Ebyen, pratikman, se sa nou pral wè dan kèl mezi nou ka reponn sè Marie Jolène. Sè Marie Jolène, se youn nan fanatik manm adorasyon, fò m di w sa se yon krezi, yon tèt pati pou adorasyon. Ebyen, li pa janm pa voye dè kòmantè, ce que nous apprécions, e li bay yon trè, trè, trè bèl kesyon ke nou pral eklèsi avèk tout moun. Ebyen, sè Marie Jolène, je te remercie, ma fille, pour cette belle question et je vais faire le mieux de moi-même pour te répondre à cette question. Mon ami, il y a trois types de ciel. Hein, et trois types de ciel ke nou pral wè. Ebyen, premye syèl la, se le ciel atmosphérique. Nan atmosferik, ou jwenn nan atmosfè. Atmosphere for the English people. So the one that when you stand on the earth, you look up, you look up and you see the sky, they call it atmosphere sky. Ebyen, yo rele li le ciel atmosphérique. Syèl atmosferik la, se letandi. Kote w kanpe sou tè a, w ap gade a, sa w ap gade anlè a, yo rele l le ciel atmosphérique. Kite m ba w vèsè a. Jenèz premye, vèsè 6, 8, Ezayi 55, vèsè 10. W a li l pou nou. Epi si vous avez des questions supplémentaires, n'hésitez pas, poze m kesyon yo, paske lè w poze m kesyon yo, mwen kontan, li fè m fè yon ti rechèch anplis, li fè m al tcheke plis, e si m kole tou, m ap di w m kole. Si m mande èd tou, m ap di w men moun m mande èd epi ki ban mwen repons lan. Paske nous ne sommes pas toutistes, nou pa konn tout bagay, se efò n ap fè. Ebyen, sister, donk m kòmanse reponn ou la wi, le ciel atmosphérique. Syèl atmosferik la, fò m di w sa, se yon gwo distans ki separe nou, lòm avèk syèl sa. Paske lè m monte yon avyon, pa egzanp, e lè m chita bò vit, m ap gade, yo di nou a 36 pye, 40 pye, 42 mil pye de hauteur, ebyen, pitit mwen, se kòmsi mwen sou latè m te ye lè m ap gade anlè. Kòmsi m wè syèl la toujou anlè. Donk, nan latmosfè, tout tan w ap monte, tout tan w ap monte, w ap monte, w ap monte, ebyen gen mwens oksijèn. Sonje plant yo, yo pèmèt ke gon meyè oksijenasyon ki sikile nan lè la tou. Ebyen, tout tan w ap monte pi wo, gen mwens oksijèn. Pou moun ki abitye monte nan avyon yo, nou pa wè ke anvan avyon deplase, gon ti bagay tankou fime yo konn peze, yo la epi l plen avyon an. Ebyen, se oksijèn y ap plen avyon an, paske kou w monte anlè, ou p ap ka respire byen. Ebyen, anpil moun ki konn al Montana, ale nan zòn ki pi wo dans les montagnes, yo pa ka respire, yo gen pwoblèm respiratwa paske plis w ap monte anwo, mwens oksijèn. Ok? Sa yon ti kou nou tou fè la a, paske ou konnen lòm nan, li respire lè, nan lè la, gen 21 pousan oksijèn. E m te poze yon kesyon sou sa, si m fè yon respirasyon bikal pou yon moun, konbyen oksijèn li resevwa, se 16 pousan. Paske nou respire 21 pousan, ebyen lè nou bay respirasyon bikal pou yon moun, ebyen moun nan li resevwa 16 pousan ladan. Ebyen ok. Donk, e pou sè nou Jolèn, ou genyen le ciel atmosphérique ke nou sot pale la. Men dezyèm tip de syèl la, c'est le ciel astrologique. Dans le ciel astrologique, ou wè les astres, ebyen le soleil, la lune, les étoiles, se la yo ye. Pou al vizite les astres, pou antre nan dezyèm syèl sa, ki se le ciel astrologique, ebyen, fò ta monte yon fize, fò ta monte yon gwo aparèy, Eskize mwen, fò ta monte yon gwo aparèy pou ale la. Sinon, ou p ap ka ale, ou p ap ka vizite, ou p ap ka, pa gen nèg ki ka pwoche bò solèy la dayè. Ebyen, n ap jwenn sa nan Jenèz premye, vèsè 14 ak 16, epi Sòm 8, vèsè 3 e 4. Li l pou nou, pitit fi m nan. Li l pou nou e w ap wè, l ap pale de syèl astrolojik, kote Bondye t ap kreye lèsye, kote l te mete yo anlè a. E nan premye vèsè presedan yo, li pale de etandi, de firmaman, eksetera. Eskize mwen. E nan eskize mwen. E donk, e twazyèm syèl ki genyen, se les cieux des cieux. Cieux des cieux a, se demeure de Dieu kote Bondye abite. 2 Korentyen 12, vèsè 2, Sòm 113, vèsè 4, e Neyemi 9, vèsè 6. Ou va li l pou w wè, pitit fi m, pitit gason m yo. Epi, e pa rapò a sèt kesyon, nou tou aprann, wi, ki gen 3 sye, syèl atmosferik, syèl astrolojik e sye dè sye. Piga lè m poze kesyon, pèsonn pa ka reponn mwen, paske mwen m ap bay prim la a, depi m poze kesyon moun reponn, m ap ba w prim. Paske nou gen pou nou fè live, lè n ap fè live yo, nou te di n t ap fè live an jiyè, men nou wè nou pako gen ase de subscribers, nou gen prè de 163 so far, ebyen n ap tann pou nou rive nan 250 yo, epi kounye a la pou nou wè dans quelle mesure nou ka fè live yo, nan lè m ap fè emisyon e n ap live e bay, e pandan se tan m ap wè èske m ka poste nòt yo sou tablo m, pou m mete yo sou tablo pandan m ap fè emisyon epi w ap gade sou tablo a, w ap pran nòt. Monchè, nou pral fè bagay teknolojik nèt. Se tann n ap tann pou nou jwenn yon moun ki ka ede nou fè sa, menm lè nou peye li, e donk pou nou ta fè sa. Ebyen, konsa, m kwè ke ou klè la, pitit mwen, ebyen, twa tip de sye, syèl atmosferik, syèl astrolojik e le ciel des cieux, où est la demeure de Dieu, kote Dye abite, kote Dye gen kay li. Sa fè, li di nan Jan 14, e vèsè premye a kontinye, pa enkyete nou, mezanmi, piga nou fè kè nou twouble, se pou nou kwè nan mwen, kwè nan Papa a, epi m pral prepare yon plas pou nou, si sa pa t vrè, m pa t ap di non, kote m va ye, la nou va ye tou. Ebyen, nou pral nan syèl, paske syèl sa se la demeure de Dieu, oubyen les cieux des cieux. Ok? Donk, lòm, le fèt ke l pa obeyi a la vwa de Dieu, lòm pa dakò tande levanjil, lòm sou plezi, e donk Matye 24 ba ou l trè, trè klè, de même qu'au temps de Noé, les hommes mangeaient, buvaient, se mariaient, mariaient leurs enfants, lòm sou plezi. E lòm sou fèt. Ebyen, pa kont, lòm pa sou levanjil. Lòm pral peye pou sa. Men tout moun ki fè, ki pran pa a la premyè rezireksyon, nou evite bagay sa, nou monte n al fè wout nou, men lòm nan gen pou l fè fas li menm au jugement de Dieu, et ceci sur la terre. Les sept sceaux. Les sept sceaux représentent un décret divin ou un jugement. Ils seront rompus successivement. M raple mwen, e Delly Benson chante yon bèl kantik sou bagay sa a, qui est digne d'ouvrir le sceau, hein, d'ouvrir le livre, qui est capable de rompre les sceaux, sèl Jezi ki ka wonp so sa a. Ebyen, pitit fi m nan, nan premye so a, premye so a, m ta vle pran anpil atansyon. Paske se yon bagay n ap eksplike la ki ekstrèmman enpòtan, Non sèlman l enpòtan, l mande entèpretasyon. Nan premye so a, sèvitè a di, lè premye so a wonp, li wè yon cheval blan. Apocalypse chapitre 6, vèsè 1 et 2. Kisa cheval blan siyifi? Se pa yon cheval de koulè blan, oubyen de koulè blanch ou wè k ap sikile nan lari, non. Cheval koulè blan siyifi konkeran. Li siyifi pwisan. Make l pou nou. Paske m ap poze kesyon. Cheval blan siyifi konkeran, li siyifi pwisan. Dezyèm so a, anvan m antre nan dezyèm so, lè yon moun pwisan, èske pou granmesi l pwisan? Li pa pwisan pou granmesi. Li pwisan pou l enpoze pouvwa li, pou l enpoze otorite l. Yon moun ki konkeran, l ap mache pran tè, l ap mache konkerir dè tèritwa, se pa pou granmesi, ap gen batay. Ok, kite m ba w kèk egzanp. Larisi ap bat pou li gen le tèritwa de Likrèn. Lachin bezwen gen le tèritwa de Taywann. An Ayiti, chak bandi bezwen gen plis tèritwa. Sela vle di, se yon kesyon de konkèt k ap fèt, men pral gen yon otorite ki pwisan, li dekri pa le cheval blanc, li va yon konkeran, ebyen, se sa premye so a siyifi. Lè konkeran sa ap batay pou l pran tè, ap gen mò, ap gen de moun k ap blese, ap gen de moun k ap enjirye. Est-ce que vous comprenez? Puiske w sou latè, ou ka pran tou. Dezyèm so a, c'est un cheval roux. Apocalypse 6, vèsè 3 et 4. Donk, cheval wou sa siyifi le sang, le carnage. Le sang, le carnage, san ap koule. Twazyèm so, c'est le cheval noir. Apocalypse 6, vèsè 5 ak 6. Cheval nwa la, li siyifi dèy, doulè, mizè. Le cheval noir représente le deuil. Pral gen anpil dèy, anpil doulè, anpil mizè. E katriyèm so a, c'est le cheval vivide, livide, cheval verdâtre ou cheval pâle. Cheval sa a, li siyifi lamò. Hein? Cheval livide, verdâtre ou pâle, nan Apocalypse 6, vèsè 7 ak 8, li siyifi mò, kadav. Moun ap mouri tankou grenn lapli. Nou la avèk mwen? Donk, nou gentan pran 4 so la ki pral wonp, e 4 so sa son kisa nou di ankò? Ce sont les jugements de Dieu. Se jijman Bondye sou latè, paske lòm refize aksepte Jezikri, lòm refize konvèti, lòm refize aksepte Sovè a. Donk, le cinquième sceau n'adresse pas de jugement, mais la reconnaissance des droits des âmes des martyrs mis à mort après l'enlèvement. Apocalypse 6, vèsè 9 ak 11. Donk, pou senkyèm so a, se moun ki mouri nan martyr yo, ki moun yo ye? Moun sa yo, gen anpil moun ki di se legliz, non, e pa legliz yo ye. Sonje legliz nan lè, legliz nan syèl. Moun sou latè sa yo se de moun yo tiye paske yo pa vle pran mak bèt la, yo pa vle aksepte adore bèt la, imaj li. Ebyen moun sa yo se de moun ki pral pran anpil frap. Moun sa yo se de moun ki pral pran anpil frap. E nan frap sa yo, ebyen yo genyen pou yo. Ah, le téléphone sonne, le téléphone est si loin, donk kounye a m pa nan telefòn la, paske n ap prepare pou videyo nou, nou pa gen tan la, paske n ap regle bagay serye, nou pa gen tan pou nou pran telefòn. Ebyen, la reconnaissance des droits des âmes des martyrs mis à mort après l'enlèvement, de moun ki pa t dakò pou yo fè sa ki pa, paske yo te aprann ke gon anlèvman k ap fèt, yo wè legliz la ale, yo di, pa gen dan griyen kounye a, nan dezyèm mitan nou ye, dezyèm mitan sa pa gen pèdi ladan l, ebyen mwen m p ap pran mak, m pa nan sèvi dyab, m pa nan sèvi zidòl, syèl tèt dwat. Kòm ta di sa, sali tèt dwat. Ebyen, konsa moun sa yo, y ape maltrete yo, y ap matirize yo, sa fè di l'âme des martyrs. Donk, eskize mwen, y ap pran moun sa yo, yo gen dwa fouye twou yo mete yo kite tèt yo sèlman deyò, yo gen dwa vide siwo sou tèt yo, epi kounye a pou foumi manje yo, yo gen dwa siye yo, yo gen yon pakèt e mati. Ebyen, se moun sa k ap kriye, k ap di kilè jou a va rive. Sizyèm so a, ebyen, se lanarchi. Lanarchi, dapre Apokalips, chapit 6, vèsè 12 ak 17. Kisa yon anarchi ye? Se le chaos, le bouleversement. Se tankou sitiyasyon Ayiti a, se yon sitiyasyon kawotik, se yon boulvèsman tout kote, gang pran peyi a, vòlè pran peyi a, moun ap fè krim pasi pala, se le chaos, se le bouleversement. Pitit fi m, pitit gason m yo, m pa ta vle w pase nan bagay sa yo, se pou w pran desizyon pou w sèvi Lesenyè. Ebyen, setyèm so a, se l'introduction des sept trompettes qui seront plus rigoureuses que les sceaux. Les sceaux, se te jijman, les trompettes, se jijman tou, men ces jugements seront plus rigoureux, plus durs. Byen, tout sa n ap di w yo la, se pou w kapab pran prekosyon, pou w kapab sèvi Lesenyè, pou w pa tonbe nan pwoblèm sa yo. Ebyen, ki rezilta sèt so a? Succession de guerres faciles. Dezyèmman, guerres meurtrières. Twazyèmman, famine, ki siyifi grangou, et hausse des prix des marchandises. Pri bagay yo ap monte. Paske lòm renmen sa, depi w te gen pwoblèm, tout sa l te gen lakay li, li vann li pli chè. Ebyen, se sa k pral rive, kòman? Ah, je suis fatigué, hein. Se sa k pral rive nan lè e so yo. Alò, pou l montre w rezilta dè so, se succession de guerres faciles, guerres meurtrières et famine, hausse des prix des produits. Donk, moun prale achte de bagay chè pou yo viv. Men moun ki konn Bondye p ap ka achte non, paske pou achte, il faut avoir la marque de la bête. Ebyen, fanmi m yo, avan nou klotire, nou pral pale w de sèten senbòl ki ekstrèmman enpòtan. Senbòl sa yo, lè w ap li, l ap pèmèt ke w entèprete, menm jan n ta pale de cheval nwa, cheval livid, cheval vèdat, cheval wou, eksetera. Ben sa yo li menm, li pral eksplike w byen ki entèpretasyon de ba tèks w ap li yo. E nou gen pou nou fè sa, lè n ap fè plis etid, n ap montre w sa. Le soleil. Quand on voit le soleil, c'est l'autorité souveraine. L'autorité souveraine représente par le soleil. La lune, ant solèy a la lune, kiyès ki pou fè la, kiyès ki pi fò? Solèy la, men la lune nan se otorite derive. Si m ta di solèy la se prezidan an, premye minis la se la lune nan, epi direktè jenero yo se etwal. Etwal se otorite sibòdone. Je reprends, solèy, otorite souverèn, la lune, otorite derive, e etwal, otorite sibòdone. Ebyen, la terre, ce sont des institutions politiques. Quand on parle de la terre dans le texte, il parle des institutions politiques. La mer, ce sont la masse populaire. La mer, MER, c'est la masse populaire. Les arbres, ce sont les riches de la terre. Y ap pale pye bwa yo, ebyen, y ap pale des riches de la terre. La mer, c'est la masse populaire et la terre, ce sont les institutions politiques. Kenbe sa pou nou, kenbe yo pou nou. Nou pale de premyèman la lune, etwal, solèy, la mer, les arbres epi la terre. Lòt bagay ou dwe konnen ankò, les verdures. Les verdures, ce sont les prospérités matérielles. Tankou, ta wè tout vèdi nou yo ap deseche, epi kisa sa vle di? Tout pwosperite materyèl yo ap pèdi. E gon lòt bagay ankò, ou dwe konnen, les fontaines. Les fontaines, konnen fontèn la pou bay dlo, fontèn la pou bay moun dlo. Ebyen, fontèn se les sources de la pensée humaine. Sètadi, e moun ki ta pou pran relèv peyi a, moun ki ta pou vin kanpe pou peyi a, se yo ki kowonpi. Sètadi, tankou yo kowonpi les sources de la pensée humaine en Haïti. Tout entèlektyèl, nèg ki nan inivèsite, nèg sa, nèg sa ki ta pou kanpe Hein? Parce que moi-même, je me rappelle avoir étudié les salons, le salon de Madame de Staël, salon de Madame de Rambouillet, e tout salon sa yo. Donk, nou te gen des clubs littéraires, kote de nèg ap chita, nèg ap panse, nèg ap ekri des livres, nèg ap ekri des beaux textes engagés. Ou pa jwenn sa ankò, parce que les fontaines sont corrompues. Donk, lorsqu'on voit fontaines sont corrompues, ou ka panse ke se fontèn dlo a ki sal, men pa sa y ap pale non, y ap pale les sources de la pensée humaine. Èske l pa enpòtan? Oh yes, it's important to know. Li enpòtan pou konnen. Et ensuite, les fleuves, les fleuves, c'est diverses classes de la société, la classe moyenne, la classe pauvre, la classe des bourgeois, etc. Quand on parle des fleuves, on parle des différentes classes et de la vie politique. E m gen plis bagay m ba ou toujou, ebyen, paske anpil bagay ou pral wè, ou bezwen konnen yo trè trè byen, ou bezwen entèprete yo byen pou w ka konnen kisa yo vle di. E lè w konn sa yo vle di, w ap mete yo nan kontèks yo, epi kounye a ou pran de bòn desizyon. Sonje nou di w tout sa n ap fè la, se pou pèmèt ke w pran bòn desizyon a lavi w. Lavi w enpòtan anpil, lavi w pa yon bagay pou w ap jwe avèk li, paske gon kesyon syèl k ap pale la, gon kesyon de sali k ap pale. Nou pa vle pèsonn rate sali a, paske depi w rate sali a, vous aurez à faire face à la grande tribulation. E pitit mwen, si w gentan mouri anvan sa, ebyen, tèt nwa ou pèdi tout bagay, paske après la mort, c'est le jugement, après la mort, c'est pas le néant, tout n'est pas fini, mais après la mort, c'est le jugement de Dieu. Konsa, pitit fi m, pitit gason m yo, manm de l'église de Dieu de l'adoration, si ou pa gon legliz ou mache sonje, 26 80 e 46 37 East Price Boulevard, Northport, se la n ap tann ou pou nou adore Senyè ansanm. Ebyen, mwen menm Pastè Vilima, m t ap pote ribrik sa pou ou, pou m te ankouraje ou, pou m te fè w konprann ke gon lè k pral rive, ebyen, kle delivrans ap sonnen, n ap monte nan syèl, men malè a moun ki pa monte, paske moun ki pa monte yo, ils auront à faire face à la grande tribulation, et la grande tribulation n'est autre que le jugement de Dieu. Jijman de Dye pa janm dous, pa gen moun ki ka ede w, pa gen moun ki ka sove w, pa gen moun ki ka pwoteje w, paske depi w tande w tonbe anba jijman de Dye, reziye w, sere dan w, lache kò w, Bondye pral tape w mon ami. Ebyen, qu'est-ce qu'il faut faire maintenant? L'heure de la décision est maintenant. C'est maintenant qu'on doit prendre la décision. Desizyon pou nou fini avèk bagay sa ki rele dyab la. E desizyon pou nou pa nan afè mele avèk peche. Desizyon pou nou dedikase lavi nou pou sèvi le Seigneur. Donk nou remèsye nou pou ekout nou. Nou remèsye le fèt ke ou te pèmèt kay ou ouvri pou tande nou. Nou remèsye tou le fèt ke w ap pran nòt e w ap poze m kesyon. E plis ou poze m kesyon, plis m ap fè rechèch, plis m ap aprann. E m ba w gwo kredi paske w dakò pou chita pou tande la parole de Dieu. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni fanmi w, ke Bondye beni tout antrepriz ou, e nou deja swete w bòn semèn dans le Seigneur. Bondye beni w.